Happy Haitian Flag Day! Hi guys, kòman nou ye guys? Kòman nou ye, kòman nou ye guys? M te sonje nou anpil guys. So, m pap ba nou manti, m te sonje nou anpil. Malgre m konnen anpil nan nou tou, nou te sonje m e nou te pwouve m sa sou IG, sou YouTube, ni moun ki gen WhatsApp mwen yo. Nou te pwouve m sa anpil anpil. So, bon m kite nou ansanm avèk nouvo intro m nan pou nou kapab antre nan videyo a paske fòk nou fè yon ti pale pou nou konnen kisa Juliette te gen ak kisa li pat gen. So, ann ret tann nouvo intro a. Hi guys, jan m te di nou an, nou fin wè nouvo intro a, nou wè Juliette pa janm poste, Juliette fè plis de 9 mwa sanl pa janm poste. So guys, premye video sa se pou m remèsye tout fanatik mwen, yon pakèt fanatik fidèl, yon pakèt fanatik ki te renmen sa m tap fè, yon pakèt fanatik ki te toujou la ansanm avèk mwen. So guys, m pa gen mo pou m ta di nou mèsi, mèsi anpil, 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 anpil. Paske anpil nan nou al ekri m sou IG, sa k te gen nimewo WhatsApp mwen, nou ekri m, nou ekri m, nou ekri m, ap mande Juliette sa k pase, poukisa nou pa tande w, nou bezwen w sou YouTube, depi w pa la Juliette kè nou pa kontan. Mesaj sa yo mwen te pran yo a kè paske nou fè m santi ke travay ke mwen ta fè a li te touche nou anpil e nou te renmen l tou. Premye moun ki renmen travay sa, m kapab di mwen menm mwen renmen travay ke m ta fè sou YouTube lan. Ok, m te renmen travay la anpil anpil. Men sa te vin rive ke m te vin pran yon ti break, m te vin pran yon ti poz guys. Poz la li te dire anpil. Oh, plis de 9 mwa, 10 mwa si je ne m'abuse pas. Ya, mwen pa janm poste. M pa janm poste, men m te toujou la ap swiv tout sa k ap pase sou rezo yo, wè. Mwen toujou la, mwen ap swiv malgre m pa poste, m te toujou konn sou IG, m ap swiv tout bagay yo nèt sou YouTube, e sèl Facebook mwen pa t tèlman use. Men lè m wè fanatik yo ap pede tag mwen nan tout live, m di oh wow, malgre fanatik yo pa konnen kisa k ap pase nan lavi m, fanatik yo jis te renmen travay ke m t ap fè an, fanatik yo toujou ap veye pou yo wè si notifikasyon ap monte sou telefòn yo oubyen sou laptop yo. Anfen fanatik yo, mèsi anpil, anpil, anpil. Jodi a la pa sifi pou m ta di nou mèsi paske nou montre m vrèman sensèman ke nou te renmen travay ke m t ap fè a. Menm moun ki negatif yo tou ki te konn ap fè kòmantè negatif yo, mèsi paske nou te konn gade, nou te konn like. So, m ap anonse nou ke videyo sa ke mwen lage jodi a, se pou m kapab fè nou konnen ke mwen ap tounen back sou YouTube, m ap vin ba nou plezi jan ke m te konn kòmanse ba nou l lan e m ap kontinye ansanm avèk plezi an. E m ap remèsye anpil medya tou ki te toujou konn ap ekri m, k ap di Juliette sa k pase, ok. Mwen p ap site non pou pa gen jalouzi, paske m konnen fanatik yo ki ka kreye jalouzi, men medya yo vrèman grandi, ok. Yo pa ret a moun, yo, pe enpòt sa fanatik yo ta pral di, yo pa t ap fokis sou sa fanatik yo ta pral di. So, mèsi anpil, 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 paske anpil nan nou te ekri m, anpil ti zanmi nan WhatsApp, anpil ti zanmi sou IG, ap ede ekri m, ap di Juliette sa k pase, nou pa tande w Juliette, ou pa bay okenn sin sou YouTube, ou pa bay okenn sin sou IG, Juliette sa k pase, retounen back. So, mwen vrèman kontan e n ap wè sa, m vrèman, vrèman kontan, n ap wè sa nan vwa m. Mwen kontan anpil, anpil, guys. Wè, m kontan anpil paske mwen tounen sou IG e m ap tou fè nou konnen ke mwen te rive Ayiti tou, mwen t al wè fanmi mwen, malgre jan nou tande Ayiti ye a, m p ap ba nou manti, se peyi nou li ye, se vre, men lè m te rive a, m te vrèman strese. M te vrèman strese, premyèman pou sa k ap pase nan vi m nan, e dezyèmman, lè m rive, m pa t kite peyi m konsa, m jwenn peyi m on jan, oh wow, guys, anfen. Men, m pa regrèt ke mwen te ale Ayiti, mwen pase yon bon tan avèk fanmi mwen, malgre gen zanmi ke mwen pa t gen tan wè. Ou konnen kijan peyi a ye, peyi a se yon peyi ki vrèman pyeje, ou ladan l, ou pè soti, ou pa ka di zanmi si ou la ak si ou pa la pou yo ta vin wè w, ou ta byen anvi wè zanmi, pale ansanm avèk zanmi. So, mwen kapab di m te nan peyi m, se kòmsi se kache m te kache. Malgre m tounen back isit, m pa nan kache, okontrè se isit pou m ta nan kache paske m pa nan peyi m. Bon, lè m Ayiti, m oblije ap kache. So, m ap fè nou konnen ke mwen tounen back, ok? Big up pou tout fanatik mwen yo, bizou pou tout fanatik ki te toujou ansanm avè m e k ap toujou la ansanm avè m, ki p ap janm lage Juliette. M ap rete konekte ansanm avèk nou e m ap tou fè nou konnen ke mwen gen yon nouvo IG kounye a ki se toujou Lundi Juliette or Juliette Lundi, toujou la menm Juliette. M pa chanje, se toujou menm Juliette la. So, al follow mwen back paske ansyen an mwen pèdi li, guys, mwen pèdi l, mwen pa ka rekipere li paske sou. Nimewo ke m te fè la, mwen te senkwonize li ansanm avèk li, but m pa sonje nimewo a. Bon, nimewo a pa nan tèt mwen, m pa ka al rekipere l nan konpayi a. Pou m al rekipere l, fò m ta gen l nan tèt mwen, bon, m pa gen l. So guys, m pap ba nou manti, nou te manke m. Nou konn tande n te manke m, se kounya m konnen nou pral tag mwen, al follow nouvo paj mwen la. M poko menm gen 60 abone sou li, so ale gade sou IG, klike Juliette Ludy, n ap toujou wè menm foto a. So Peterson TV, mèsi anpil, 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 mèsi anpil. Ou konn poukisa deja, so mèsi. E mèsi fanatik mwen yo, mèsi a tout medya ki toujou la yo. E yon gwo salitasyon tou ansanm avèk tout medya ki ap fè yon bon travay sou entènèt la. Pe enpòt jan fanatik yo ap trete nou, pe enpòt kòmantè negatif nou kapab jwenn, so kontinye, pa lage, pa bay legen, paske nou konn sa n ap fè a deja. Yes, nou konn sa n ap fè a, petèt gen fanatik ki ka pa konprann travay nou an, men travay n ap fè a se yon travay ki mande tan, ki mande pasyans, ok, ki mande tan avèk anpil pasyans, epi pou konprann sa w ap fè a, pou konn sa w ap fè a. So guys, mèsi ankò, mèsi, mèsi pou love nou, mèsi pou lanmou nou, pa bliye chanèl la toujou la, e kounya chanèl la pral gen vibrasyon sou li, kontinye abòne, kontinye like, pataje, e m ap tann comment nou yo, m konnen anpil nan nou pral kòmante la paske nou tande vwa Juliette, nou te anvi sa, nou te bezwen Juliette lontan sa. Juliette sevre nou pandan 9 mwa, so mwen tounen back. Pa bliye kontinye abòne, like, epi tou mwen menm, m ap rete la, m p ap deplase, m ap rete la pou m gade kòmantè nou yo, pou m wè kisa n ap di mwen, epi tou nouvo paj IG a, ale follow li, pou lè gen zen yo, pou lè gen news yo, pou nou kapab toujou konnen avan ke yo vin sou chanèl YouTube la. Depi w rete sou IG, w ap toujou konekte ansanm avèk mwen. Epi gwo manman penba se sou YouTube la n ap jwenn li, nou konn sa deja. So Juliette Lundi nou an li la, li trè anfòm kounye a, an plèn fòm, malgre peyi nou ap strese nou, men nou anfòm gras a Dye, nou beni non Bondye, nou di li mèsi pou sa. E fanatik nou yo ki kanpe la ansanm avèk nou, pa bliye kontinye al follow nouvo paj IG a ki se Juliette Lundi, n ap jwenn mwen la, n ap jwenn mwen la, n ap jwenn Juliette Lundi la, e m ap rete konekte ansanm avèk fanatik mwen yo. Ciao, gwo bizou, bye!